Se la pou ta vin kache. Tèlman timoun pa respekte granmoun kounya. M kouche m tou grangou, m ap fè ti kabicha m la. A di depi w leve fò w leve a bòl manje w anba tèt ou. Pitit prezidan w ye. Kouman m pran lari a? Ou gentan al manje kay vwazin nan dèyè a? E pa ou m vin chache la pou n pran lari a pou n wè sa n jwenn? Fè yon ti pe. Sa w gen la w fè yon ti pe a? Silans. Ou tou, ou pa pa ranste. Gon kochon la. Gon sant. Ki sant ou pran la? Bagay la pral grav wi. E sou ou pou sant lan ta ye vre. Kòman? Ou pa janm benyen Fade. Kòman m pa janm benyen? Wa ou pa benyen tonton. Apèn si m gen 3 jou de m pa benyen men menm si w benyen. Konbyen jou gen w pa benyen? 3 jou. 2 fwa pa jou moun ta sipoze benyen. Kòman m ap douko? Nan chalè sa a. M ap douko, m ap gaspiye po m. Se sa k fè y ap pale w mal sou katye a wi. Kòman? Gad gad figi misye. Dayè ou di w pran sant, m pa pran sant. Ou si. Tonnè. M pa vin ranse men. Jèn gason yo pa ka salòp menn. M pa vin ranse papa. Bon m di w fò benyen. M p ap pran lari avè w dèyè m konsa. Ou vin chache m pou n pran nan lari. Ou santi bon. Pale, sa w flite sou mwen la? M te di w manke van. Debouche. Grenn anba grenn ou kase tou. Se pa mwen m vin gwo tankou yon balon m eklate bo ou sou kont ou. Ou mèt m fè w kado sa, ou mèt pran. M pa vle. Bon m di w m fè w kado l. Ou si. Sa m pa vle. Aprann santi bon pou met anba bra w, nan bouch ou tou lè bouch ou gen yon ti sant. Epi pou met nan rès la nan grenn ou lè w pral kot madanm ou. M pa t ap pran l non. A ou si. Bondye k fè m pran l. Sa l fè menm? N ale. Ebyen, e ban m jodi a la. Grangou m grangou lari n pral pran fò n manje wi. Ou pa banm grangou menm. Kodak. Sa w panse menm? Nou nan yon jaden bannann la wi. Si n ta jwenn kèk bannann nou vòlè, sa t ap bon? Ou di si l t ap bon? Jan m grangou la, anndan vant mwen trip mwen e poutouf poutouf wi l ap fè la. Sa poko menm fè kreyòl non Kodak. Men m pa wè bannann tonton. Ebyen ann ale, ann ale. Ann ale, n ap jwenn kèk pi ba. Fò n ta jwenn yonn nou vòlè kanmenm. T ap bon. Si yo mare nou tou papa. Pa dat n ap mache la non min. M kòmanse bouke wi menm. Kèt w ap pran pòz li pa ka mache, achte moto. M ale menm. Achte moto. M ale ou ye ou pa, se pa dat n ap mache. Sa misye gen la, n ale menn. N ale menn. Ou wè bandi? Je w pete. Si pou m kouri, di pou m kouri. Ou nan fè tenten ou menm. Ou pa wè. Sa m wè la tonton sa. M pè. Sa n ap fè? Tonton, dat desanm. Dat desanm. A mi sa ap di la? Nou mouri, nou mouri. Epi yon grangou n ap sove site. W ap goute anvan. Ou pi gran, dayè ou pi gran. E tonton mouye, si w mouri, mwen fò m al bay nouvèl ou. De moun pa ka mouri nan yon sèl fanmi. Non monchè, si nou toulède mouri yo gare, zonbi nou pral fè pè. Tonton prefere n al met telefòn mwen an nan pla n pito. Non monchè. On mwayen tou prepare wi men. A men ale w ap goute anvan. Kèk machann pen k t ap pase la, ki lage l atè a. Sa n ap fè? Kodak! Sa n fè? Men tonton e ou k pi gran, bese pran pen an. E si l M kòmanse granmoun monchè senti menn. Bese pran bagay la, pran. Pran bagay la. Mwen menm m ap tranble. Konn sa w gen, ou manke tete. Sa k pou di si l pa gen kèk maji ladan l. Ou fè m anvi voye l jete wi. Goute bagay la, m grangou rapid pou ta bon pa. Men yon grenn pou m ta pran m goute wi. Goute sa w vle, men yon pen ma. Toda. On pen makèt wi tonton, mwen m poko manje pen sa yo menm non. Ki bò? E atè a k pou ta fè m manje l wi. Ou ban m vye rès pen. Fè rapid papa bon bon m pa m gad misye. Gwòsè bout sa w goute? Sa w gen la? Pen an. I gen yon ti gou si. Pen an pa bon, farin nan mal bat. Kòman? E si farin nan mal bat, pen an ka pa bon, l gon vye gou. Pen an pa gen pyès maji frè m, dat sa w t ap gentan mouri. Pwazon, pwazon. Pwazon Kodak. Langèt manman w, m ale papa.